Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, avèk ou menm tou ki poko abòne, depi w fin gad videyo sa, mwen konnen w ap tou abòne. Ok, nan videyo jodi a, mwen vin moutre nou kòman pou nou ka mete kòd sou yon aplikasyon avèk bouton volim nou. Ok, nou pap fè twòp tan, pou nou ka fè sa, nou prale sou Play Store. Nou prale nan ba de rechèch la, n ap tape K, epi n ap ba l yon ti espas, epi nou mete nòt. Ok, apre sa n ap fè rechèch la. N ap fè yon ti pasyante. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la tou. Pou pa rate okenn videyo m ap lage. Paske gon seri de bèl grenn videyo m ap lage, mwen p ap dakò pèdi yo pou pyès moun. Ok, fòk ou abòne pou ka toujou jwenn videyo m yo. Ok. Nou wè la, nou wè anlè a, premye aplikasyon an, men li. N ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li la, nou menm n ap enstale l. Mwen menm, kòm mwen enstale l deja, m ap nik peze ouvri a la. Ok. Lè nou fin ouvri la, n ap peze next. Ok. Kounye a la, yo gentan mande nou pou nou ka peze youn nan bouton volim nou yo. Nou wè men kote yo ekri la. Pou nou ka met kle a, fò nou peze youn nan bouton volim nou yo. Ok. M ap peze anba pou nou wè. M ap peze l 2 fwa pou nou wè. Nou wè, yo mete ti flèch la desann anba. Si m fè l anlè, l ap mete flèch la anlè. Ok, m pral fè l pou nou wè. Nou wè, 2 anlè. Ok, nou wè, nou ka fè 2 anlè, 2 anba. Men kantite pou yo mete a, se 5 li ye. Mwen menm nan, m ap mete 2 anba pou nou wè. Ok, se 2 anba m ap mete, ok. Lè m fin mete l, mwen peze next la. Kounye a la, yo di pou nou ka konfime l. Kounye a la, n ap repeze bouton an ankò. M peze l 2 fwa, epi yo mete konfime a, epi m konfime. E kon fini la, n ap peze next ankò. Ok. Kounye a la, yo di nou yon kesyon pou yo ka poze nou. Kounye a la, mwen pral chwazi yon kesyon. M ap pran pou yo mande m nimewo telefòn mwen. E kon fini, m ap mete yon nimewo. Ok. Lè m fin met nimewo a epi m ap peze next. Kounye a la nou wè la, an m moutre nou li. Nou wè la, n ap klike kote yo wè yo make grann nan la, men li. N ap klike sou li. Epi kon fini, n ap peze autoriser la superposition d'appli. Ok, lè nou fin aktive sa, n ap retounen. Epi kon fini, n ap peze finish. Ok, finish lan nou wè l anba adwat. Lè nou fin peze finish lan, epi n ap peze ok. Kounye a la, nou wè li vin parèt konsa. Kounye a la, pou nou ka al mete kòd la sou aplikasyon yo, kòd la nou te mete a, si nou te peze volim nan 2 fwa, n ap peze l la. Ok, kounye a la mwen te peze anba 2 fwa, m ap peze l 2 fwa, epi y ap tou ban m kote pou m seleksyone aplikasyon yo. Ok, ann ale. Ok, nou wè mwen fin peze l 2 fwa, yo tou ban m kote pou m seleksyone aplikasyon yo. Epi n ap peze sa la, konsa. Epi kon fini, n ap seleksyone aplikasyon n ap met kòd sou yo a. Ok, m ap seleksyone kèk grenn pou nou wè. Ok. Men yo, m ap seleksyone. Se yon bagay trè senp li ye. Men yo, m ap seleksyone. Ok, mwen pa ka fin pèdi tan m nan seleksyone tout. Si w vle seleksyone ou menm nan, w ap seleksyone sa w bezwen an. Kòm se yon videyo m ap fè, mwen pa ka plede seleksyone tout sa yo. Ok, m ap retounen pou m al montre nou li. Ok, mwen fin seleksyone, kounye a la m ap retounen. Ok, m ap retounen a 0. Kounye a la nou te wè sa m te seleksyone yo. Mwen te seleksyone aplikasyon sa, men li. M ap klike sou li, n ap wè. Ok, nou wè la, li pa ban m kote pou m ka antre anndan aplikasyon an menm. Pou m ka soti sou li la kounye a la, m ap nik peze bouton volim nan 2 fwa. Epi nou wè li gentan ban m kote pou mwen antre nan aplikasyon an. Tout tan ou pa. retire kòd la avèk bouton volim nan, l ap toujou ret parèt nwa. Nou konprann sa m di nou an? Ok, gon aplikasyon m te seleksyone ankò. Ban m wè l. Ok, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ok, men aplikasyon sa m te seleksyone l tou. Ok, n ap klike sou li pou nou wè. Nou wè jan aplikasyon an ret parèt tou nwa, li pa ko janm vle parèt. Depi nou peze volim nan 2 fwa la, l ap tou limen pou l parèt byen pwòp. Ok, nou wè li parèt byen. Ok, se sa m te gen pou m te montre nou. Pa bliye si w te renmen videyo a, bay yon like epi abòne avèk chanèl la. Peze ti klòch de notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo m ap lage epi pataje videyo a bay zanmi w avèk lòt moun ou. Ok, epi kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.